vèsè 48 a kontinye. M tande pastè a sot pale, m pa konn si se pastè a, men m tande òm de Dye an sot pale de etid biblik. Sa di si l pale de, ok, sekretè an, li sot pale de etid biblik, si l pale de etid biblik, tout moun la kenbe Bib. Tout moun la gen Bib, pa vre? Ebyen, ouvè Bib yo avèk mwen. Se nan Jan chapitre 4, vèsè 48 a kontinye. Ou pral fè yon bon tan chita, n ap mande w kapab fè yon ti kanpe pou n fè lekti sa ansanm. Si w gen Bib la, n ap li ansanm. Jésus lui dit, Si vous ne voyez de miracles et de prodiges, vous ne croyez point. L'officier du roi lui dit, Seigneur, descends avant que mon enfant meure. Va, lui dit Jésus, ton fils vit. Et cet homme crut à la parole que Jésus lui avait dit. Il s'en alla. Comme déjà il a descendu, ses serviteurs venant à sa rencontre lui apportaient cette nouvelle, ton enfant vit. Il leur demanda à quelle heure il s'était trouvé mieux. Et ils lui dirent, hier à la 7e heure, la fièvre l'a quitté. Le père reconnut que c'était à cette heure-là que Jésus lui avait dit, ton fils vit. Et il crut, lui et toute sa maison. Jésus fit encore ce second miracle lorsqu'il fut venu de Judée en Galilée. Parole du Seigneur. Mèsi, ou mèt chita. Mes bien-aimés dans le Seigneur, aswè a nou sot li pou ou, se nan liv ke apot Jan ekri. Nou li pou ou nan Jan chapitre 4. E pwobableman liv Jan sa a, yo fè nou konnen ke li ekri nan premyè syèk aprè Jezi Kris. Frè m ak sè m yo, nou sot li nan Jan chapitre 4, e nou vle pale de twa tip de maladi ki egziste. Nou vle pale aswè a avèk ou nan yon ti tan ki pa ni twò kout e ni twò long tou, de twa tip de maladi ki egziste. Sepandan, men byeneme, premyèman, sa ke nou vle ou konnen, e pou nou pale de twa tip de maladi ki egziste, nou sot li se nan Jan chapitre 4, fòde n ta kòmanse avèk ou nan vèsè premye a. Yo pale nou depi nan jaden Dedèn, lè lòm fin peche. Nan premye dispansasyon an ki se te dispansasyon linosans, pa t maladi potko egziste. Èske gen moun ki dakò sa avèk mwen? Nan dispansasyon linosans lan, okenn maladi potko pran nesans. Men lè lòm pral fin peche, lè lòm pral tonbe nan sa k rele la dezobeyisans, lòm pral fè fas avèk sa k rele la maladi. E natirèlman palan, gen sa k rele maladi natirèl. Èske legliz la la avè m? Maladi natirèl. Sa di yon kretyen ka leve yon bon maten konsa, ou t al kouche, ou pa t santi okenn doulè, ou ka leve yon bon maten konsa, epi w santi yon fyèv, ou santi yon tèt fè, yon tèt fè mal. Sa yo se maladi natirèl. Depi w konsilte doktè, se nòmal yo pral voye w fè dè analiz pou yo konnen ki tip de maladi oubyen ou di mwens ki tip de fyèv ke w fè. Si tout fwa ou santi w gen fyèv epi w al konsilte doktè, lè w rive atou ou santi fyèv la cho sou ou, Donk tè a di w ke li pou li, li wè w pa gen anyen. Kounye a ou kòmanse reflechi, ou kòmanse poze tèt ou kesyon ki tip de fyèl, fyèl sa ye? Èske legliz la avè m? Paske m pa ka gen fyèv pou m konsilte doktè, epi pou doktè a di m li wè m pa gen mwen pa gen anyen. Premye tip de maladi an e maladi natirèl, tout kalite maladi, vant fè mal, fyèv, tèt fè mal. Yon kretyen ka leve yon bon maten konsa w santi sa yo. Sa yo yo natirèlman. Depi aprè le peche, nou fèt pou nou malad. Èske legliz lan la avè m? Men gen sa k rele maladi sirnatirèl. Maladi sirnatirèl la, se yon moun ki ka leve konsa, li te byen, li te al kouche, li te nòmal, epi li leve konsa, li santi, amèn wi, li gon bagay ki atake l. Se gade w gade, moun sa l gen dwa pwosede pa dè movèzespri. Sa yo se son dè maladi sirnatirèl. Men m pral retounen ak legliz lan nan premye, amèn wi, vèsè nan chapit ke n sot li an. La Bible dit que Jezi Kris ap soti nan peyi Jide, l ap rantre an Galile. Pandan Jezi ap soti an Jide pou l rantre an Galile, lè misye rive kanmenm pou l soti Jide pou l rantre Galile, fò l pase pa Samari. Pase anndan vil Samari, gon gerizon k pral fèt. Di moun ki bò kote w la, gon.